Lè fin fè misyon, w pa bezwen pè, ban m tout kòb mwen. Gade nan jou, w ap ban m tout kòb mwen, de men. Men m nan tèt mwen menm. Alon tenten mesye. Si zam nan te nan men m, m t ap mete w de men anlè. Chè men, m deja pèdi kòb mwen yè men nou konn ap fè m. Egri, egri, pase kas pa menm nan zòrèy, pa menm gen mizik, men m gentan konn tout. E la tala k ap mennen. Men ou te egri tou wi. Ou pa sa w t ap di, ou t ap di wi fò bas, fò Real te pèdi, ou te egri tou. Sa. Ou pa wont menm, jenn gason wi. Baz. M deja pèdi la nan paraj pa m. Yè, sa gentan pase nan tèt mwen. Sa gentan pase nan tèt mwen. Pa vin renouvle pawòl nan tèt mwen la ankò, tande frè m. E poutèt sa, e poutèt sa fè madanm mwen fò koupe pye la kala. Non, non, non. Bon, e kilòt w ap lave? Ou pa wont menm. Yo, m gen pou m di nèg yo sa nan baz la. Admin nan baz la, admin nan baz la. E pou admin nan baz la. E pou admin nan baz la. Aban nan baz, ann rive pou wè. Ann rive pou wè. Aban nan ale. Bèl match. Pa gen santi la. Mwen m pa okipe de nèg k ap Ti mesye, ti mesye, ti mesye, ti mesye. Age la, age la, age la, age la. M pa wè w lontan non men. Kot fanatik mwen yo, kot fanatik Real yo? Ah non, men non, gwo bout bèt cheri. Non, Ese, ese, nou gen pa ki match ki t ap jwe yè la? Ki match ki te ye? Match ki t ap jwe yè la. Yon bèl match, yon bèl match. Pa wè ke Barcelone pèdi. Pa pati Barcelone. Barcelone pa ap jwe anyen non. Barcelone pa ap jwe anyen. Baz, wè, e m di w. E domine n domine wi. Domine monchè. Men an palan de sa, si m konnen m jwe sou Real. Men e pa kòmsi e krentif pa genyen kòmsi nan Barcelone non. Men si m konnen m ta, ou konnen, e nan sa t ap bat la, e paske se game ba la ye. On te fè fich kanmenm? Pa fè fich. E mete la. M boule monchè. Hein? M boule. M bè di men, m ta fè 50, ban m mouton nan telefòn mwen menm. Mwen m fè fich wi men. Tout ekip misye yo bon wi men. Telefòn, oh, m genlè kite telefòn nan lakay. E ou fè m kite. Si t pèdi. E ou fè m kite telefòn mwen lakay la. M konnen m jwe sou Liverpool wi men. Si t pèdi wi men. M ta fè 50 mil dola la men. M ta byen pase. M ap eseye rele madanm mwen. M ap rele madanm. Mesye, mesye premye fwa mesye. Ki nèg ki pi bon nèg? Talè. A di, e nimewo madanm, m ap rele, m ap rele si. Ou konnen mwen m se nèg baz nou ye monchè, ou pa ka pa fè nou konfyans monchè. Lè fini mesye, e kite m di nou. Wè, se pa yon bagay mwen vyen fè. Bay nèg. Non, e pa tèl li ye, e pa nèg li ye, nou pa gen pwoblèm. Tande m, tande m, tande m, tande m. Tande m, tande m, tande m, tande m, tande m. M te ap yon bèl lè, m te ap yon bèl lè avan. Ou ta janm genyen non, pa gen bon. Wè, mesye, e pa bagay mwen renmen fè, bay nèg nimewo madanm mwen. Ou wè kiyès w ap bay li tou? Ou wè kiyès w ap bay li? M ap chwazi nèg pou m bay. Epi tou, madanm mwen tou pa renmen sikile nimewo telefòn. Ou gen pou wè l yon lòt kote la wi. Ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen. Ou pa ka goumen. Bon, se pa nèg yo la nou t ap bat ou la. Ah monchè, ou pa ka goumen avèm monchè. Se yon nimewo mande, se yon nimewo mande. M fò, m pi fò konfyans. Fini siprime l patnè m. Yeah. Ou poko konnen mwen m fò. Yeah, Fanm pa enterese m m pi fò konfyans. Respè. E kilòt w ap lave? Yeah. Kòman fè? Kilòt m ap lave? Ou mo piye ke nan baz la. M ap fè nèg yo mete deyò. Monchè, monchè. Bon zanmi nou ye n ap fè. Fanm sa ap fò monte nan syèl pa Talè. Manti! Sa t gen la. Ou ta janm ye, non, pa gen bon. Wè, mesye, se pa bagay mwen renmen fè, bay nèg nimewo madanm mwen. Men ou wè kiyès w ap bay li tou? Ou wè kiyès w ap bay li? M ap chwazi nèg pou m bay. Epi tou, madanm mwen tou pa renmen sikile nimewo telefòn. Mesye, mesye, ou fè m renmen anpil wi men. Wè men, yo, wè mesye, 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 e pa sèl mwen, li pa bon pou mwen sèl, mesye, sa m fè la, mesye. Sa m di a frè. Yo, se pa mwen sèl non, men. Misye te konn tout lòt nèg yo wi men. Se pa Yo, mesye, fin non, mesye, mesye, ki wè la? Oh, ah. Sa w gen la, sa w gen la, baz? Mesye, m pa konn sa ki fè m la, mesye. Sa k ye la? Si misye te fè yon lòt lide pou yon lòt nèg nan baz la, sa k t ap pase? Ah, lòt nèg la t ap pase menm jan avèk Makelo, monchè. Monchè, fanm nan, e fanm pa m ye tou, men m pran ladann tou. Sa w di m la? Monchè, pou m wè. Ou manje fanm nan tou, baz? Ah, monchè, e fanm krèy li ye, menn. Sa w di m la? Menm mwen tou m te pran bagay tou, wi. Bon chans pou nou, m pa gen telefòn sou nou, monchè. Men fanm nan dous, m bay telefòn isi. Sa w di m la baz? Menm si m te gen, m pa t ap bay, m t ap Ah, enben, nou pa konn sa misye t ap pran lòt bò a non, paske m te kouri. M pa konnen, mesye. Enben, mwen nou lage. Sa prèt nan baz, mesye. Pa mwen sèlman. Se pa mwen. Men se li ki mete l. Li ki anrejistre l. Ah, monchè. Mesye. Ou pral mouri. Mesye, nou kite mesye. Baz, ann ale frè. No, no, no.